Mimi ki premye pitit mwen, li te mèt pi gwo bouzen k gen nan mond lan. Li pa ka mennen yon nèg tankou w devan m. Paske Midji pa labou, li pa ka pran kochon. Epi a ki langaj ou ta pral pale avè l? Ou se yon bèbè, ou se yon bèbè anonim. T'as pas de langage. T'es un muet. T'es un muet. Regarde ta face devant un miroir. Regarde-toi. Regarde ta face. Figi w toujou sal. So, m pa renmen jan gason sanwont. Si w site non m ankò konnen w konn manje sa moun sa moun pa vle wè. Sa moun pa vle wè. Alright? So, rete nan limit ou kòm vwayou, kòm eskwo, kòm vòlò. Ou pa ka tande nan fanmi Laplanta pou tande vòlò. Non! Tonnè boule m ta pito tiye tèt mwen ou ta tande yo ap di fanmi Laplanta vòlò. Pa gen sa menm. Menm! Tandi ke ou menm ou pa menm wont, sanwont. Yo bat ou avèk chen frèt, Janmsotba, comme tu t'appelles. Janmsotba. So, m espere se la dernière fois ke mwen kale w konsa, ok? Menm si vòlò toujou sanwont, men m ta espere ke fwa sa, ou ranmase nen w. Ok, al clean non w. Al fè non w, al clean non w kòm vòlò. Al nenpòt kote, ou pap janm wè yo te rele Laplanta. Te antre nan 40 moun te vòlò 10 000 dola. Jamè. Ok? Donk si demen maten les réseaux sociaux n'existent plus, ou tou pa egziste ankò. Ou pa egziste ankò. Paske tu n'as pas de nom. C'est quoi ton nom? Kisa w reprezante nan kominote a, nan sosyete a? Apa ou se yon vòlò. Apa ou se yon vwayou. Apa ou se yon eskwo. Apa ou se yon voryen. Tu n'as même pas connu ton père. Paske papa w se te yon kaka kleren nan mòn kote w sòti an, epi manman w jwenn rankontre avè l nan yon bann rara, epi l plimen manman w, epi l fè w. Mwen avè w nou pa ka nan bif. Nou pa ka nan bif. Pou m ta nan bif avè w, fò w ta yon nèg o preyalab, fò w ta edike, fò w ta gen yon minimòm d'éducation. Tu peux avoir tous les diplômes du monde, tous les diplômes. Epi w pa edike. Non. Regarde ta face, ou toujou sal. Tu es comme quelqu'un qui vit dans la boue. M di w sa deja. M di w sa deja. Nou ap viv nan de mond konplètman opoze. Alors, n'ose même pas espérer ke m pral bif avè w. C'est la dernière réponse que je te donne aujourd'hui. Donk, tout sa w pral di pou mwen, m flush li tankou w wè lè moun al nan twalèt, m flush ou avè l. Tan ke w pa touche m fizikman. Donk, tout ce que tu vas dire, ce sera que du vent. Janmsotba, menm si paran w te konn bat w avèk frèt chen, yo di jèn gason pa jèn chen, men yo toujou di vòlò sanwont, ou se youn nan vòlò ki pi sanwont. Ou se yon vòlò, m di w sa, ou se yon vòlò. Ou pa ka bif avè m paske m pa konn vòlò. Tu vois, mwen nan truck m ap travay. M pi entelijan pase w. M pi bèl gason pase w, m pi byen enstwi, m pi byen edike, m gen non ke ou. Si m t ap vòlò, m t ap vòlò, m t ap vòlò anpil. Donk, lè w sou rezo sosyo w ap vin fè kaka, fè bagay, epi ou panse ou bay moun presyon. Kiyès? Se Laplanta wi. Ah monchè. Kòm ou fèk vin sou rezo sosyo, ou pa t konn kisa k rezo sosyo, ou just pantan sou Laplanta. Oups, ou pantan sou Laplanta. Ça se comprend. Men arèt la. Arèt vieux. Ok? Donk ou son vòlò, ou son vwayou, ou son eskwo, rete nan limit ou. Rete nan kategori ou. W ap wè gon pakèt moun ki p ap swiv ou. W ap wè gon pakèt jèn ki p ap swiv ou. Ou pa ka motive jèn sa yo nan fè anyen serye. Sèl motivasyon ou ka pote pou yo se al vòlò. Ou konprann? Eskwoke moun. Kase ponyèt moun. Pitit ou ap grandi, lè pitit ou ap grandi, l ap di papa l te yon vòlò. T'es un voleur. T'es un moins que rien. Fò met sa nan tèt ou. Paske les gens Des gens qui font du mal aux autres en volant leur argent. Pakèt medam gen anba paj mwen an la. Anpil ladan yo gen pwoblèm finansye, yo gen pwoblèm ekonomik. Yo pap janm pran w non. Ou te mèt ba yo lajan, y ap pran kòb la, yo pap ka kouche yo non. Paske medam sa yo, yo di ke yo pa kochon, yo di yo pa labou, yo pap kite kochon monte sou vant yo. Yo pap kite kochon tankou Janmsotba monte sou vant yo. M gon pakèt medam sou Facebook la, yo la, menm si yo grangou, menm si yo gen mizè, ou pap janm ka kouche yo. Bon m gen pitit mwen la, li pa labou, li pap janm pran yon kochon tankou Janmsotba. Jamè! Li pap ka mennen yon nèg tankou w nan fanmi m, paske fanmi m pa pran vòlò. Ou son petit voyou, petit voleur. Ok? Ou son inconnu qui a été créé par les réseaux sociaux. Si demain matin les réseaux sociaux disparaissent, toi aussi tu vas disparaître. Toi aussi tu vas disparaître. Moi, j'ai pas été créé par les réseaux sociaux. J'ai été là avant les réseaux sociaux. J'ai créé le nom de la Planta avant les réseaux sociaux. Comme je l'avais dit tantôt, regarde ton nom. T'as un nom ridicule, Carlis. T'es un moins que rien, mon vieux. So, arrête là. Arrête, Carlis. Je suis la Planta, j'ai jamais volé de toute ma vie. Right? Janmsotba. Janmsotba. C'est quoi ta famille? Ok, ok. D'où viens-tu? C'est qui ta mère? C'est qui ton père? Qu'est-ce que tu représentes dans la société, dans la communauté, à part voler les gens? Lè pitit ou pral grandi, on va peut-être parler de toi, je sais pas comment, de quelle manière. On va dire que t'as été un voleur. T'as volé les gens. Ou vòlè 10 000 dola, epi yo rele w lajistis ke nou ap remèt kòb la pa 50 dola. T'es un voyou, un escroc qui se croit tout permis. Je suis la limite que tu ne pourras jamais franchir, petit con, ti voyou. M kale w deja kòm sanwont, ou tankou nèg yo kale avèk frèt chen. Mwen avè w nou pa ka gen okenn lyen. Est-ce que tu comprends ça?